Sa nou, wi, m tounen ankò, mèsi mes frères et sœurs pou pasyans nou. Kounye a, ki moun ki asasen yo, ki moun ki fè krim nan? Selon e daprè entèraksyon m, entèwogasyon m avèk prezidan Jovenel Moïse, konfesyon ki sòti nan bouch pa mò a, kadav la, men moun ki tiye l, ki asasinen l. Jovenel Moïse deklare ban mwen, se 4 moun ki tiye l, ki egzekite krim nan. Se James Solages avèk yon sèten de Vincent. Se James a Vincent, 2 ayisyen sa yo ki ba l 12 boulèt la. Tande m byen pou nou klè sou sa. Apre sa, nou gen Jean Aguel Civil e nou gen Claude Joseph. Claude Joseph, Jovenel deklare ke Jean Aguel Civil avèk Claude Joseph, yo goumen avè l. Nèg yo vin lakay li depi vè 10 zè di swa. Jovenel di yo tire li a minui edmi pil, nèg yo egzekite l. Men avan nèg yo egzekite li, yo tòtire l. Ki moun ki tòtire l? Jovenel, prezidan nou an. Tande m byen wi, moun ki tòtire l la, tande m byen, se Claude Joseph avèk Jean Aguel Civil. Se 2 endividi sa yo te sou sèn nan. Avan egzekisyon an fèt, se 2 mesye sa yo ki goumen a Jovenel. Yo t ap fòse Jovenel pou l siyen demisyon n, li pa dakò. Yo t ap fòse prezidan Jovenel pou l siyen demisyon ni, paske nèg yo te gentan gen kontwòl yon avyon ki pou te vin chèche Jovenel Moïse pou voye l an egzil. Tande m byen wi. Te gen yon avyon on stand by. Jovenel a tout fanmi l pou te pran egzil. Li pa t dakò. Gen anpil pale anpil ki t ap fèt de 10 zè a minui edmi. Alafen nèg anvan nèg yo egzekite li, yo tòtire l. Moun ki tòtire l la, tande byen wi, moun ki tòtire l la, se Jean Aguel Civil avèk Claude Joseph ki te sou sèn nan. Se aprè kounye, se aprè fin tòtire l kounye a, nèg, 2 nèg sa yo gen ladan yo, gen nan 2 mesye sa yo, nan 4, nan 4 moun m site la yo, gen 2 ladan yo ki gen konesans mistik. Nan 4 mesye m site la, gen 2 ladan yo ki gen konesans mistik. Se pa sa, se di yo di, se pa san rezon yo fè Vincent avèk James ba li 12 boulèt. Yo pete je l, yo pete je misye, yo pete sizyèm chakra a. Sizyèm chakra sa nou rele twazyèm èy la. Yo pete tou, yo kase, sa ke nou, yo pete sa ke nou rele senkyèm chakra l. Sa nou rele bòks vokal la, gòj. Nan domèn medsin yo rele sa gòj, lagòj. Men nan domèn de la hauteurgie, nou rele, nou dekri li, se sa ke nou rele senkyèm chakra a. Ok? Se pa san rezon, yo ba l plizyè bal. E pi fò bal yo, yo plis ba li vè lagoch. Kiyès moun ankò, ok, m di w, ki tòtire l konsa, ki kase pye l? Kase 2 ponyèt li, se 2 mesye sa m ba nou yo la, se Civil la avèk Claude Joseph la. Men moun, tande byen, men moun ki fè egzekisyon an, lè yo, malgre l goumen avè yo, l bat avèk yo, l bat kò mouri. Men kounye a pou l mouri kounye a, se 2 mesye sa yo m site nou, se Solages avèk Civil la. Se 2 mesye sa yo ki egzekite l. Men sa ki bizarre, pandan ke tout bagay sa yo t ap pase a, De 10 zè di swa rive jiska minui edmi an, gen 2 mesye ki te, kouman di ankò wi, gen 2 mesye, tande byen, ki te on stand by pa telefòn. 2 mesye sa yo te nan stand by pa telefòn, yo tout gen telefòn, yo tout nèt te gen yon nouvo telefòn nan men yo, a yon sim ladan l. M ap di ankò, 2 mesye sa m pral site non la, yo chak te gen yon nouvo telefòn nan men yo ak yon nouvo sim ladan l. Se Leon Dimanche avèk Dimitri Herard. M di byen, se Dimitri Herard avèk Léon Charles. Yo te on stand by pa telefòn. Ki vle di ke yo nan telefòn, y ap obsève tout sa k ap di. Tout goumen an ki genyen, tout y ap goumen ak Jovenel, y ap goumen avè l, y ap tòtire l la. Léon Charles a Dimitri Herard nan telefòn. Yo menm ap tande tout bagay. E y ap repòte bay lòt 3 mesye yo tout te on stand by. M pral di nou ki moun yo ye. Lòt 3 mesye ki on stand by yo, nou konn ki moun yo ye deja. Ok? Se Dimitri Vorbe. M di Dimitri Vorbe. M di Michel Martelly. M di byen Dimitri Vorbe, Michel Martelly avèk le doktè, mwen m site non nan tit li, Reginald Boulos. 3 mesye sa yo tou te gen nouvo cellphone nan men yo. Yo te gen nouvo pòtab selilè nan men yo ki gen nouvo sim sou li. E telefòn sa yo, sim sa yo, yo te achte yo espesifikman pou egzekisyon Jovenel Moïse. Aprè krim nan, nou mèt te fouye, mwen te voye ke sa, mwen te voye FBI nan dèyè yo, yo pa jwenn telefòn sa yo. Nèg yo gentan elimine tout bagay sa yo. Se evidans ki deja elimine nan krim nan. M ap tounen pou m ba nou lòt enfòmasyon toujou.